Mizik la just bon bwòdè. M pa ka wè konbyen ti kras segonn sa yo gentan wè. Viviane anraje. Oh oh! Punchline sou punchline, brother. Reyalizatè a bon hein. Real J brother. Move. Yeah, reyalizatè a bon. Yo, mizik la komès, brother, mizik la komès. Yeah. Oh oh. Gade, moun ki ka abiye misye oubyen stylist ki travay sou sa, tout bagay just malè nan mizik nan, brother. Misye, bon, m ap fin gade talè, but punchline misye yo, brother, lyrics misye yo, yo, tout bagay just move. Sa, gen kèk jou m pa t jwenn yon bagay konsa, Carel, pou m di, bon, sa wè sa! Sa move. Yo, misye, wè la, wè la, man. Non, misye rebalanse bagay yo. Misye, men ou konnen se sa m toujou renmen nan milye a. Wè sa, li pa yon bagay ki fèt a demi. Non. E m toujou di, kòmsi, e sa k fè mwen menm lè m ap fè afè m, se konsa l ye. Ou pa nan nivo kòmsi pou w fè yon bagay pou moun di, a m wè sa l te vle fè a wi. Depi w rive ou wè sa moun nan te vle fè a, sa vle di ou pa touche bi a. E misye la, misye ale. Nèg yo just. Yo, menm pitit P Diddy yo bay misye respè anba post la, yo, brother. Anba post misye a sou IG wi. Tou lè 2 nèg yo wi. Oh wè, ebyen sa vle di li rive, nèg yo gade l. Sa vle di ke mizik la travèse, mizik la depase kòmsi kad nou an brother. Èske w konprann sa m vle di w la? Ah, vizyèl yo ede tou. Vizyèl yo brother. Paske se pa parèt on ti rapè Leyogàn la. Entènasyonal brother, entènasyonal. Entènasyonal. Pa gen plenyen la brother. Waw, waw. Lè m mute li pandan m ap gade, pandan m ap pale avè w la la. Waw. Non, sa. Bay ankò. Sa vle di misye fè 2 videyo lòt bò a? Misye fè, daprè mwen misye fè plis ke sa. Jiska prezan misye lage 2. Yeah, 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 yeah. Men sa, li pa bon an brother. Men atan, gon bagay la tou pou n di, sa depanse yon ti kòb la wi. Oh non, gon kòb la, gon kòb ki bay la, gon kòb ki depanse la. Non, monchè Carel, on nèg pa ka vire konsa. Pil Lamborghini nan videyo a, pil bato, pil bagay, non monchè. Non, pil building, non, nèg yo, nèg yo, nèg yo, nèg yo travay. Carel, m pap ba w manti, m t ap pale de sa avèk Koki talè a, m t ap di, dènye fwa kòmsi m te santi kòmsi ke te gen yon gwoup ayisyen ki te sot yon bagay kòmsi ki te ban m yon aspè entènasyonal konsa, se te Carimi Buzz, brother. Yes, yes, yes. Se la. Egzakteman. Se te buzz Carimi an, men se kòmsi se buzz lan, but miltipliye pa plizyè dezèpeti. Sa m ap gad la. Pa wè, nou pa wè sa nan rap kreyòl la. Nèg yo, nèg yo, nèg yo, gen de bèl, gen de bèl klip ki fèt, gen de bèl mizik ki fèt. Men on mizik kòmsi full hip hop, ego trip, etc. Nou poko. Epi drill la, jan drill la ap mache a, men yo, beat la sonnen, beat la mechan. E flow misye an, bon brèf, tout moun te deja konn sa deja, but. Non men misye, wè, m pa konnen non, bon m swete ke petèt misye bay yon entèvyou pou ta reponn de twa kesyon. Misye sanble kòmsi retravay tèt li, rebrand tèt stil, gon ekip. Wè, wè. Ah, sa se pa travay yon nèg pou kont li ki fè l. Non, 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 monchè, non, monchè, non, monchè. Misye gon ekip solid avè l, ou gentan, ou ka wè sa. Pa gen just, pa gen kòmsi, ann fè yon videyo, se pa sa li ye. Non, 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 non. Bon bagay ki fèt la. That's good, man. Sa ekselan, brother, m te oblije yo sa. Wè Carel, ou konnen e konsa, e konsa m ye, m son nèg ki konsa. Depi yon bagay bon m ap toujou post li mwen. E konsa m ye. M pa pral. Mwen potko gade l, anpil moun pale de li, epi m byen kontan w vin la m gade l ankò. Yo, sa just rive sou mwen brother. M te gen kèk jou m pa tande on drill ayisyen. Dope. Jan misye abiye nan videyo a. Vizyèl yo just. Vizyèl yo anraje. Misye rele wi, kòman? Will Dre? Will Dre. Non, m wè poukisa ti mesye Combs yo ta renmen sa. Because this is the life. This is their lifestyle. Nèg yo rejwenn, nèg yo retwouve tèt yo nan Wendyy an. Sa vle di yo pa bezwen konprann anyen, but vizyèl la, this is the lifestyle, this is like on tip de vidéo kon rapè ameriken. Epi son an tou, epi son an tou man. Son an trè entènasyonal brother, trè crossover. Yeah, this is good. Trè crossover, m kontan. Enemi ka, une fois, encore une fois, se sa pou n enspire de jan de bagay sa yo. Se pa kòmsi pale tenten sou li paske w pa renmen l oubyen paske w pa renmen atis sa. Li bon, li bon. E fòk nou kòmanse tou nòmalize le fait que m ka renmen plizyè atis, m ka renmen plizyè atlèt. Poukisa pou m pa ka renmen ni Cristiano Ronaldo ni Messi an menm tan? Poukisa? Poukisa m pa ka, alòske m di m renmen foutbòl? Kòman fè m pa ka renmen LeBron James epi m renmen Steph Curry an menm tan? Poukwa pa? Ou konprann? Se, m ka renmen Maradona, m renmen Pelé an menm tan tou. Se, m ka renmen Barikad kou m renmen Rockfam an menm tan paske m s on moun ki renmen rap. Donk m ka renmen Wendyy, m renmen lòt rapè. Fòk nou kòmanse nòmalize sa. Paske ou pa ka di ke w renmen rap, epi lòt nèg yo se rap y ap fè tou, e y ap fè bon rap, epi w di l pa renmen l. Why not? So, fòk nou kòmanse nòmalize sa. Fòk nou nòmalize sa, sa fè mwen menm, mwen resevwa tout kalite moun nan emisyon m. Donk fòk nou fè l konsa, sa vle di, misye fè yon bagay ki kòrèk, ou bat bravo pou li. Yon lòt nèg ap vini l ap fè yon bagay ki kòrèk, w ap bat bravo pou li. Ou pa oblije fanatik li. Paske gen diferans ant yon moun ki fanatik, ki fou pou yon moun. Gen diferans sa. Men ou kapab rive nan yon sitiyasyon kote ke, hey, sa se yon sipè bèl videyo oubyen sa se yon sipè bèl mizik, mwen vibe sou li, kite m, kite m, kite m, kite m vibe sou li. M pa oblije renmen atis la oubyen fanatik atis la. So, se sa, la vrèman videyo sa solid. Men an menm tan tou, jan m t ap di nou, piske nou t ap pale de enspirasyon, e mwen menm mwen anvi jistman pale nou de sa e ban nou pawòl pou nou kenbe. Sa yo se egzanp de travay ke yo ye. Ou wè sa a, sa vle di, ann di ke Wendyy pa t koni, ann di ke Wendyy pa t gen stati ke l genyen. Sa a se yon videyo ki sipoze mete misye sou map la. Ou konprann? Sa vle di kisa? Sa vle di, misye travay a 100% pou sa. Kounye a, yon moun pral di, ah, misye gen mwayen pou l fè l, oubyen l sesi sela, se paske l se gwo atis ki fè l ka fè l. Men li kalkile, m pa kwè se lajan misye genyen pou l gaspiye ki fè l fè sa. Menm si petèt ann di w al Dubai, gen de bagay ke w ka jwenn a bon mache, lwe oubyen whatever sa ke l ta ka ye a, piske Dubai se yon espas de luxe ke l ye, eksetera. Men an menm tan tou, gon depans ki fèt sou li, tikè a pa bon mache. Misye siman deplase ak ekip li, li deplase avèk videograf la, pou yo scout lokasyon pou yo fè sa, yo chèche kote pou yo fè pwospeksyon, fè tout kalite bagay, al lwe bagay yo, fè tounaj yo pou soti sa, sa anpil efò. Donk lè efò sa yo fèt, fòk ou kapab, si w pa ka di byen, paske ou ka gen yon ti pinsman kè kanmenm, ok, men si w pa ka di byen, ou just pa di mal. Epi, lavi kontinye, man. But this is good. Men jan m di w la kòmsi, kèlkeswa atis la, menm si l pa t koni, videyo sa a ta sipoze mete l sou map la. Atan wi, pandan moun k ap di 600 dola w ka lwe yon super car. Yes, of course. Tande, ou rent yo san pwoblèm, but at the same time, it's money, man. Ou pa konn pou konbyen jou ke yo lwe l. E trè souvan, kòmsi gen anpil, ou di 600 dola, petèt nou di 600 dola pou yon jou, epi Ou ka rive ou jwenn 600 dola pou yon jou, epi lè w al lwe l, epi yo di w non, e ou pa ka just lwe l pou yon jou, se 3 jou minimòm. Donk, lè konsa, li fè w 1800 dola. Malgre ke li afiche 600 dola pa jou. Donk, se de bagay konsa ki fèt. Men, se kòb ki depanse. Sa vle di, nèg la depanse kòb li, li fè yon vizyèl, kounye a pou l jwenn rezilta. Kounye a m espere ke nou pral bay misye ase views pou ke videyo sa a jenere omwen un tiè nan lajan ki depanse pou l fèt la. E, ok, ann pa diskite sou pri la. Se yon moun ki di 600 dola, mwen di 600 dola. Men menm si li te 200 dola, se still yon depans. Menm si se lwe ke w lwe de bagay, li still depans. Donk, depans sa a ke w fè a, se yon envestisman ke li nan tèt ou. Se sa k fè, pa egzanp, m toujou ap di yon moun sa, lè yon moun ap gade estidyo m nan, m pa t bezwen tou sa pou m te fè estidyo a. Men mwen menm, mwen fè yon envestisman nan estidyo m nan ki non sèlman ap kenbe m pandan omwen 3, 4 an ki pral vini la yo, m ka kenbe menm ekipman yo si yo pa tonbe an pàn. Men mwen mete m nan yon nivo kote ke pa gen lòt moun ki nan radyo ki genyen sa ke mwen genyen an. So, this is what it is, man. So now, m pa konn kòman lòt nèg yo santi yo, nèg ki t ap choute lòt jou yo. M pa bezwen antre nan sa, men one thing ki sèten, se ke sa se enspirasyon pou anpil lòt nèg. Paske m pral di w kisa sa vle di. Ann pran le fèt ke jan Mika sot di a, ke ti mesye Digi yo kòmèt anba sa, sa vle di yo wè l. Manito big up. Sa vle di yo wè l. Donk, se pòt ki louvri pou lòt moun. Gen anpil lòt jèn atis, m ap salye de twa lòt nèg ki pral soti mizik yo la ke m konnen oubyen ki ap travay sou de lòt pwojè ke m konnen, ki ap eseye pèse pòt la, pèse pòt entènasyonal la. Donk si yon moun fè l, plizyè lòt moun ka fè l. Deja nou te genyen, pa egzanp, zanmi nou Wyclef, ki malerezman, petèt mank dankadreman oubyen mank de konseye, eksetera, pa kreye yon eritaj pou tèt pa l nan mizik ayisyèn nan oubyen nan mizik ann Ayiti sou sòl sa a. Ki se domaj pou mwen menm. Men an menm tan tou, gen posibilite pou k anpil moun ki soti la a pou yo pèse, pou yo rive lòt kote. Paske nou gen kapasite pou n fè l. Donk kounye a si yon moun fè l.